Jodi a se sizyèm edisyon Rara Gede Ratchè Fè Rara Bò e se yon plezi pou ke nou aranje nou nan nivo sa a, pou ke nou mete nou an konsantrasyon, pou ke nou mete nou an akò avèk lwa yo, paske ou wè rara, ou wè vodou, ou wè lwa yo, ou wè rara. Dayè bann sa a, san n pa di lemond ki lwa ki ap mennen bann sa a, dayè nou ka panse tout moun ka gon ide de lwa ki ap mache avèk bann sa a. Dayè si jodi a premye novanm e nou wè bagay la konsa, anbyans lan konsa, nou ka fon ide dayè de kòman e kijan rara sa a fè kanpe e kisa k ap mennen ki lwa k ap mennen bak rara sa a. E dayè se premye liy aktivite yo, se premye tranch aktivite a. Talè e depi vè 7 è 30 se pral rara a ki pral live nan lari an, ki pral pèfòme, ki pral fè nan tout zòn nan e ki pral nan simetyè Bido tou. Se pral vrèman, vrèman, vrèman yon anbyans òpè e bliza. M panse tout moun envite, tout moun ap gen pou vin enjoy ak nou. Nou se Ratchè Fè, e rara a se Ratchè Fè. M panse tout moun ap gen pou vin danse bliza avèk Ratchè Fè Full Force, Ratchè Fè de Bwa Ilè. E jan nou wè dekò yo ye a, dayè, jan nou wè dekò yo ye a, nou wè e tout bwason ki sou tab la, sou tab la la avèk kisa yo koyenside. Dayè lè n ap gade nou wè piman, e dayè depi nou wè piman, nou wè gede, nou wè bawon, e san n pa di twòp bagay nan sa k konsène piman an. Dayè piman an se jis yon rechofman. Dayè lè n konnen kote gede soti, gede soti nan peyi Gede Fre, yon kote k fè frèt anpil, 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 anpil. Se sa k fè gede nòmalman pran piman an yon fason pou yo kapab rechofe yo. Dayè nou wè anpil anpil bagay, nou wè ti koze la pou marasa, nou sou do sa, nou wè tout yon seri de bagay la, nou wè ti bonbon, ti chiko, se pou marasa, kola, nou wè ti tablèt, nou wè prezans tou kouzen zakak la, paske nou wè ti tablèt, ti bonbon siwo la, nou wè ti chanmchanm, e la nou wè ti labouyi ki se pou marasa, e ti chanmchanm ankò, nou wè fig, bannann, nou wè kola, nou wè kasav, depi nou wè kasav oubyen bobori, nou wè bawon samdi, nou wè sigarèt, tout se pou lwa yo. Se fason sa a nou menm Ratchè Fè Full Force nou fè pou nou mete nou an kominikasyon avèk lwa nou, pou nou kapab vann nou vrèman anbyans lan, pou nou montre ke anbyans lan se yon anbyans natirèl, se yon anbyans orijinal, se yon anbyans otantik.